Nou tande Lambert maten. E difamasyon, m ap kite l pou demen. Paske kesyon difamasyon an, jodi a, m wè l kòmanse pran dimansyon ke li te sipoze pran. Nou sonje ke sito ke m tande bagay sa ap pale, m te gentan wè menas, m wè se yon kokenn chen, épée de Damoclès ki pann sou tèt nou. Men m te detèmine ke laprès ayisyèn pa t o randevou. N a tounen sou sa. Bon, il est déjà 8h30, 8h26. M pa kwè n ap gentan, men definitivman n ap tounen sou dosye difamasyon. Men an nou pran jisteman sa k ap fèt nan palman an jounen jodi a. Ann kòmanse avèk lentèvyou ke, comment il s'appelle, Joseph Lambert, qui se dit animal politique, ebyen, kisa misye di jounen jodi a nan mikwo Valery Numa? Lambert se yon nonm ki ekstrèmman artikile. E si w pa sou gad ou, li ka fè w vale de koulèv. Li gen yon stil bon anfan, yon stil tankou yo di matter of fact pa bò isi. L ap fè w aksepte lanòmal kòm nòmal. Misye gen yon definisyon de la politik, yon politik m ta kab di transaksyonèl, de tranzaksyon. Kòm si se a sa politik redwi. Kote Lambert ap jistifye, e se, comment dirais-je, m pran sa, m ba w sa, m pran sa, m ba w sa, m pran sa, m ba w sa. M oblije admèt ke Valéry fè, m pa vle di ke li fè, li fè un peu de sa li te sipoze fè. E, paske Valéry a eu le courage pou l te di misye ki sa w ap prezante m kòm nòmal la, li pa nòmal. E Valéry l'a dit. Konn kritik de Valéry, wi. Men m panse ke maten an, misye pran responsablite la de bra. Li pa ale osi lwen ke l sipoze ale, osi lwen ke mwen menm m pral ale la a. Men fò admèt ke li pran kouraj li a de bra pou l di, sa w ap di ki nòmal la, se koripsyon ke l ye. W ap ankouraje ou di ke la, se koripsyon. E l te fòse Lambert a kanpe, teke frenn. Natirèlman, l kite Lambert pale, Lambert pale, pale, men alafen, l te gen kouraj pou l di ke sa w di a la, se koripsyon. Vwala Lambert k ap ankouraje la koripsyon nan peyi a, epi k ap pale kòmsi se nòmal, se konsa politik fèt. Kite m di Lambert, sa gen ministè sesi, sa gen direksyon jeneral sela, direksyon la. An n di Lambert, di m se konsa politik an Ayiti fèt, pa di m se lapolitik. Paske Ozetazini, kounye a la, sa w fè la, pòs yo ba ou la kòm kondisyon pou ratifye lòt la, w al fè l isi Ozetazini, yo konnen ou nan prizon. That's what, lè m di Valéry petèt te ka ale, pa ale osi lwen ke m ta prale. Sa w fè la? Kòman ou kap, ekoute, ki moun w ap pase anba betiz? Ou gen yon pouvwa de kontwòl, wòl ou se oversee. Epi misye kòm entelijan, misye, lè m di misye entelijan, men fò m di w onètman, Valéry pa pran ladan l. Sa il faut le dire. Paske misye panse l gon, misye panse l gon agiman. Lè misye di konsa, e lè Valéry di l, se koripsyon sa w ye a, misye di konsa, a non, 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 non. Ou panse pandan ke m ba, misye ban m tèl, tèl, li ban m OFNAT. Si nèg OFNAT la nan koripsyon, e l ap fè sesi, l ap fè sa, m pral sipòte l? Non, jamè! Valéry di, a ki moun w ap pale la? Ann pa ba moun manti la. Misye ba w OFNAC, kounye a misye redevab de ou, misye pa redevab de gouvènman, li pa redevab de peyi, li pa redevab anyen. Ou se bòs li pratikman. W ap pran sanksyon kont misye sèlman si li pa delivre ba ou. Afè de kòm kwa ke non, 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 menm si m mete l, depi l pa fè travay la, depi l fè koripsyon, a ki moun Lanbè konnen l ap pale la? A ki moun Lanbè konnen ke l ap pale la? À aucun moment dans l'histoire de ce pays, m poko janm wè bagay la desann nan kanivo ke l ye jounen jodi a. M t ap pale avèk pwofesè Pikan e m pale avèk misye souvan. Misye, m ap repete l, bon, li pa di m pou m di sa, men m ap di l. Misye di li tris. Sa l tande maten an. Sa l tande maten an. Nan yon peyi serye, yo ta sipoze rele misye nan tribinal. Moun yo gon lisans. Bon, kounye a, e se klè. E ou pa ka anpeche, tout bagay yo, yo anchevetre. Yo antre nan lòt. Mesye yo tèlman bezwen fè bagay la e aklè. Y ap menm pase dè lwa jounen jodi a pou pèmèt ke yo fè l. Ou pa menm ka rele yo kowonpi paske kounye a yo pase yon lwa sou difamasyon. N a vin sou sa talè, yon lòt lè. Mesye yo bezwen kreye baz teyorik pou y al vòlè. Se yon veritab dezòd, se yon katastwòf. Sa k ap fèt nan peyi a. E sa sipoze revòlte konsyans tout moun nan peyi a. Pou mesye yo kanpe sou lèzonn kounye a, y ap admèt se yon gato k ap separe, yo pran sa, yo bay sa, yo bay sa. E dan la mezi ke yo gen afè yo nan pòch yo, yo pa bezwen konnen sa k ap pral pase ak Petwo Karibe, yo pa bezwen konnen sa k ap pral pase avèk lèd entènasyonal, yo pa bezwen konnen sa k ap fèt avèk nos tarifs, yo pa bezwen konnen avèk. Men se grav! Sa Lambert di jodi a, si te Ozetazini l di l, li t ap resevwa yon lèt, laprès t ap vin lakay li. E dan la mezi gen prèv ke se sa l fè vre, kòm kondisyon de ratifikasyon, fò l jwenn pa l, ebyen, yo t ap mande definitivman pou yo destitye misye. Men sa Valéry te ka di misye ke l pa di l. Sa di, èske lanmè sou sa w di a? Si w di l Ozetazini, ou pa fè yon semèn opouvwa. E m prèske sèten, la grande majorité de peyi, se menm bagay la. Se sèl an Ayiti. Ou ka kanpe w vin nan mikwo, di sa w di la. E pou kenbe votre poste de sénateur. Only in Haiti. Sa se grav. E m ap ba w sa n aprann. E non sèlman mesye yo fin jwenn tout sa yo bezwen yo, yè mesye yo pa apwouve premye minis lan, yo pa fè seyans, paske yo pa t jwenn tou sa ke yo te bezwen jwenn. Yo pa t jwenn tou sa ke yo te bezwen jwenn. E misye tèlman alèz, l ap di, senatè sa a jwenn sa a, sa a jwenn sa a. I could not believe my ears. I could not believe my ears. Men nan ki fatra, nan ki bafon, nan ki kanivo mesye desann peyi a. E la m ap soulinye, lè misye ap bay tout moun senatè ki jwenn yo, epi li vin tonbe sou Patrice Dumont, li di non, li pa kwè Patrice Dumont te nan separasyon bagay yo, Patrice pa t la, menm wè l pa wè Patrice. Donk Patrice pa jwenn. Patrice pa jwenn, Mwen, m panse diferaman. Paske Patrice jwenn deja. Patrice jwenn twòp. Patrice jwenn twòp nan de sans. Patrice pa menm bezwen mande. Piske PHTK deja fè pou Patrice. PHTK fè 2 gwo bagay nan Patrick. Patrice jwenn 2 bagay. Premye bagay ke l jwenn, PHTK sakrifye one of their own. Li sakrifye Frednel Monchéry, piske se te yon distribisyon de pòs ki t ap fèt. Li sakrifye Fednel Monchéry. Gon diferans ant sakrifye nenpòt non, li sakrifye one of their own pou l ka fè w senatè. Sa se youn. E dezyèm bagay ke l fè, li make sure l kite Monchéry la pou l asire l a 100 pou 100 que votre victoire est assurée. Paske l konnen si l kite, si l retire l, li voye w anfas Gérald Gilles, pwobableman w ap tonbe. Li ede w de fason. Non sèlman l asire w ke w pa rankontre Gérald Gilles, li sakrifye yon pitit li, mon chéri. So what else would he want? What else would he want? So as far as I'm concerned, li jwenn deja. E misye konnen l jwenn. E nou pwal pi lwen. Mesye yo pa fè seyans yè, yo enfime kowòm. Jodi a gen kowòm. E bagay ap fèt la, pandan ke n ap pale avè w la la. Men sa m aprann se ke mesye yo te tyen mòdikis aske Jovenel ba yo lòt pòs. Retire minis, retire sesi, retire sela. Ebyen, mesye rankontre avèk Jovenel maten an. Jovenel te nan ti soulye l. Jovenel pratikman mande nèg yo padon, men a sa fason. Misye di mesye, men sa k fè seyans fèt jounen jodi a la. Jovenel di mesye yo maten an, please, ede m. M pa kapab, se pa ke m pa ta vle non, m ta vle ba nou, m ta vle retire de twa minis, minis la ba nou, m pa kapab. Si m fè l m ap wont, m ap anbarase. Se kòmsi Jovenel met de jenou l atè l di nèg yo, please, give me a break, I can't do that. Please, I can't do that. Lè Jovenel tèlman di mesye l pa kapab, silvouplè, li prèske mande padon. Men nèg yo pa men nèg yo pa ret la. Kounye a misye angaje, misye ok. Nèg yo di ok dakò, nou konprann sa. Nou pa nou pa anbarase w twòp, men nou still bezwen. Kounye a misye Jovenel pwomèt nèg yo, ok, sa yo pa jwenn nan minis nan o nivo an tèm de pòs ministeryèl, ebyen l ap bay, y ap jwenn li nan direksyon jeneral avèk nan sekretèri deta. Men deal la maten an. Men deal la. Jovenel menm rekonèt le bien fondé de leur demande pou dòt ministè. Men li di li pa kapab si l fè l, l ap wont nan peyi a. Men Jovenel, ou deja wont deja, tout moun konn sa w fè. Ou deja wont deja Jovenel, tout moun konnen ou p ap dirije anyen. Ou p ap dirije anyen. Donk mesye yo aksepte, ok, alright, ok, nou ba w chans. Se kòmsi yo di Jovenel, nou ba w chans lan la. Ok, n ap pran, n ap pran direksyon jeneral yo, n ap pran lòt ankò. Ou konn sa vle di kounye a la? Ou gen dwa konprann poukisa mesye yo vin avèk lwa, lwa sa a, difamasyon an. Paske yo pral met peyi a an koup regle. Tout kasika sa yo, ki gen direksyon jeneral, ki gen sekirite deta, ki gen ministè, se de zòn libere. Ne venez, ne venez pas me parler de coordination gouvernementale. Pa pral gen sa. Pa gen anyen k ap pral kowòdone la. Ce sera un mot creux. Parlant de coordination gouvernementale et dans le cas actuel du pays. E natirèlman, nou gen dwa konprann anbasadè e senatè. Poukisa yo osi oze? Poukisa yo fè bagay yo osi ouvètman jounen jodi a? Ebyen, tout bagay yo gen konsekans, wi. Tout bagay yo anchevetre yonn lè avèk lòt. Palmantè yo konnen nan ki sikonstans ke yo rive o pouvwa. Ils ont fait le constat de la faiblesse des forces politiques dans le pays. Malgre tout difikilte, tout efò ki fèt, on n'a pas pu empêcher le coup d'État électoral. Mesye yo konnen yo pa eli, ils savent très bien, mieux que moi, qu'ils sont des mal élus. Ebyen, yo konnen ke pa gen anyen ki ka stop yo ankò. Pa gen anyen ki ka stop yo. Kounye a yo vin di ouvètman, wi n vòlè, sa w ka fè sa. Ret di n vòlè, menm gon lwa kont difamasyon kont ou menm. Nou wè lyen lojik nan tout aksyon mesye yo. On va voir. On va voir. On va voir. Si endinyasyon sa a, li pral rete pou yon semèn. Nou wè ke jiska prezan, e n ap pale de difamasyon, nou pa pale de, n ap pale de difamasyon demen pwobableman. Nou wè jounen jodi a, se Jean Monard avèk Marvel et Liliane, avèk Senton maten an, sou kesyon difamasyon sa a. Sètènman gen lòt ankò, m pa tande yo. Men nou wè gen de gwo manitou ki fè kòmsi yo pa konprann. Yo pa wè l'épée de Damoclès ke sa reprezante. Bon, jounen jodi a, se, fò laprès ta fè manifestasyon, wi, fò laprès ta pran lari.